Egzanp, lè bagay mwen an te pase m nan, pa gon fi non ki te kanpe avè m an 2015. Okontrè, yo estime ke sa k te rive m nan, l byen fèt rive m. Ou te jwenn yon fi ki te di, bon, men menm, ban m kanpe avèk Rutshelle, bon, il y a des femmes vraiment, il y a des femmes comme medam feminis yo. Men ki atis fanm ou ka di ki te di, bon, mwen menm, m se entèl, m denonse sa k fèt la, l pa sipoze fèt ankò? Ou te jwenn youn? Ou te konn youn petèt? Non, pa t genyen. Poutan yon Kamewounèz ki jis an Afrik, k ap fè pòs sou paj li, k ap email mwen, paske m pa t itilize telefòn, li di m l ap email mwen paske l konnen m ap veye email la kanmenm, l ap email mwen pou l di m ma chérie, je suis avec toi, l ap fè de pòs, l ap pale, eksetera, bagay la pa regade l. Ki bagay sa pa regade l non. Men èske la an Ayiti nou ka di te gon fanm ki te di bon, mwen menm mwen se entèl, m se yon chantez nan sektè a, m denonse sa k fèt la? Non, tout moun te antre nan ti kwen yo,